sitiyasyon ensekirite peyi Dayiti ye avèk kou lavi. Nou konnen li ke nan yon sosyete demokratik, jan Mèt Mani sot di l, lapolis gen yon wòl enpòtan li dwe jwe. Misyon lapolis nasyonal Dayiti se pwoteje ap sèvi. Nou repete sa chak jou. Men, kesyon n ap poze, èske yon polisye ki li menm, pèsòn, oubyen li menm li pa gen mwayen pou l pwoteje tèt li, èske l ka pwoteje popilasyon? Polisye yo gen anpil pwoblèm. N ap site kèk ladan yo. Ensekirite, gon bann zòn polisye yo t abite, yo oblije kite l. Yo kite l, swa y al lwe yon lòt kote, sa k gen mwayen sa. Genyen k al kay yon zanmi, pandan madanm yo ak pitit yo yon lòt kote. Nou jwenn anpil enfòmasyon, anpil doleyans sou sa. Nou mande Leta, nou mande wo kòmandman an pou l panse a sa. E n ap tou pwofite pou nou di Leta, moman an rive apre 26 an, pou nou panse a retire polisye yo nan lwaye. Nou pa mande Leta pou l bay chak polisye kay pou l rete. Nou mande Leta pou l panse a yon prè, n ap batize pwogram sa, retire polisye yo nan lwaye. Bay polisye yo lapè nan espri yo ke lòske yo soti al travay, madanm yo ak pitit yo yon kote ki se lakay yo, pa gen moun k ap vin di yo mete yo deyò paske kay la bout. Nou vle gade jodi a pa rapò avèk kou lavi a, salè polisye. Nou panse ke polisye yo pou ta fè fas a sitiyasyon y ap viv jodi a, salè polisye a ta dwe pase de a 60 mil goud, ti kat la ta dwe 30 mil goud. E chak polisye ki aktif, k ap travay jodi a, ta dwe jwenn prim de risk. Okenn polisye k ap travay jodi a pa ka di l pa riske. Akonpanyeman yo, yo dwe rive. Polisye yo, yo gen volonte pou yo travay. Si nan sitiyasyon n ap viv jodi a, toujou gen polisye ki soti, menm jan avè m, chak jou, k al travay. Gen sa ki soti depi 6 è di maten, gen sa k fè 24 è, gen sa k fè 48 èdtan y ap travay, sa pwouve ke yo gen volonte. Men, polisye yo manke yon bann bagay. Pami yo, materyèl de pwoteksyon. Kòman jodi a, n ap pale de nivo ensekirite sa an Ayiti, pou polisye yo pa gen materyèl de pwoteksyon, jilè pa bal avèk kas? Kòman jodi a, n ap pale de ensekirite nan yon peyi, lòske nou gen pwoblèm kominikasyon? Polisye a nan lari a, menm si w wè 2, 3, 4, 5, anpil fwa yo chak nan yon kafou, men yo pa konekte ansanm, yo pa entèkonekte, yo pa kominike ansanm. Zèfèyis ta poze yon aksyon nan pwen X, lè li rive, li pase nan pwen Y la, san polisye sa yo pa rive konnen paske pa gen kominikasyon. Se trè enpòtan pou ke nou gade kominikasyon an, nou menm nou di li, li enpòtan pou ke Leta o pli wo nivo gade sitiyasyon sa a. N ap mande pou ke Leta li menm, non sèlman materyèl de pwoteksyon, men nou dwe genyen sa nou rele yon sistèm de ransèyman pou ke nou ka jwenn enfòmasyon. Paske pa ka gen sekirite san enfòmasyon. Se trè trè enpòtan. Nou gen sitiyasyon polisye yo, nou pèdi anpil polisye. Nou pèdi anpil madanm polisye, anpil pitit polisye, anpil mari polisyè. Paske yo malad, y al lopital yo pa jwenn swen. Jodi a, n ap mande Leta pou l regade koze OFATMA. OFATMA pa rive kapab asire sante pou lapolis. Menm pami polisye ki te viktim 12 mas Vilaj de Dye, gen ladan yo ki kokobe, gen ladan yo k ap soufri jis jounen jodi a. Yo bezwen mwayen pou yo t al, paske sante nou an pa reponn, pou yo t al Sendomeng oubyen Kiba. Leta, OFATMA, pa rive ba yo mwayen pou ke yo ale pran swen ke ka yo nesesite. Men pale de sante, kòman jodi a n ap pale de sante, nou pa ka pale sèlman de sante fizik, men n ap pale de sante mantal. M ap bay laprès jodi a yon enfòmasyon, e n ap vini pou n vin ak plis. Nou gen plizyè polisye ki frape de sa yo rele ki an eta de demans, ki gen pwoblèm mantal. Pwoblèm yo genyen an di a anpil bagay yo sibi, swa apre yon operasyon, swa pa fanmi yo ki viktim de ensekirite, abi otorite, eksetera. Èske nou konnen ke pifò nan moun sa yo, Leta bliye yo, lapolis la pa konn sa yo devni? Li enpòtan pou ke Leta jodi a, pou ke lapolis, wo kòmandman, panse enspeksyon jeneral, panse lòske polisye a li frape, li malad fizik ou mantal, Leta dwe gen rega sou li, li dwe pote swen ke li merite ba li. Nou menm k ap defann dwa moun nan SPNH, nou pa ka rete bra kwaze lè enfòmasyon sa yo vin jwenn nou. Se pote l nan pi wo nivo, men se pote l bay sosyete a. Paske jodi a la, nou vle ke sosyete a konnen. Pa ka gen polis san sosyete. Men pa ka gen sosyete san polis. Nou dwe fè antann nou, nou dwe mete nou ansanm. Sosyete a dwe sipòte polis la, pa kite polis la kraze, pa kite polis la politize, pran an otaj. Paske sekirite enpòtan pou nou tout. Li enpòtan pandan n ap pale de sitiyasyon polisye yo, pou n sonje kantite polisye nou genyen ki mouri. Èske laprès, èske sosyete a, èske wo kòmandman an, èske Leta an jeneral poze kesyon pou mande kisa pitit polisye ki mouri yo devni? Ebyen n ap ba w enfòmasyon an. Nou rekeyi yon ansanm de enfòmasyon, nou gen yon ansanm de dosye deja nan men nou. Kote pi anpil pitit polisye pa al lekòl. Anpil pitit polisye ap soufri. Pou evite ke pitit polisye vin delenkan, vin bandi demen, nou menm nou pran yon angajman. Se vre, pou kont nou, nou pa ka fè twòp bagay. Men nou deja kòmanse fè ti sa nou kapab. Nan ane 2022-2023, antre lekòl 2022-2023, nou deja bay yon dizèn, plizyè dizèn de pitit polisye materyèl eskolè. Li enpòtan pou ke nan ane eskolè 2021-2022 a, nou deja bay plizyè dizèn materyèl eskolè, valiz, kaye, plim, eksetera. Ane a, n ap kontinye nan aktivite sa a pou nou ba yo plis, pou nou ede yo plis. Pandan n ap mande Leta, polisye k ap travay pandan dèzane anndan enstitisyon, lè l mouri, nou dwe gen yon rega sou pitit li, nou dwe gen yon rega sou fanmi l, yo dwe resevwa kèk bon bagay. Paske lè polisye a mouri, omwen li gen fon, li gon fon pansyon nan Leta. Li t ap kolekte pandan dèzane, li dwe al jwenn fanmi l. Yo dwe peye. Genyen anpil ka kote polisye yo mouri, menm antèman, menm antèman, kòb antèman Leta pa bay. Nou menm nou pa ka rete bwa kwaze devan tout sa yo. E n ap raple pou laprès, pou sosyete a, pou wo kòmandman an, pou otorite nan peyi isit. SPNH, li la sèlman pou l defann dwa polisye, pou l defann dwa pitit polisye ki mouri yo. Nou pa la pou nou, nou pa anfas pèsòn, nou p ap goumen ak pèsòn, men nou vle travay avèk tout moun pou byennèt polisye yo. E retonbe a se kisa? Lè nou gon peyi, sosyete, nou anndan yon sosyete, nou gon polis fonksyonèl, nou gon polisye, nou gon polis kote chak polisye yo, dwa yo respekte, retonbe a kote popilasyon ap jwenn sekirite, dwa popilasyon yo, dwa popilasyon an p ap vyole nan konpòteman polisye yo ap gen pou yo aji. Nou remèsye une fois de plus laprès ki vini toujou la avè nou, bò kote nou, nan kad konferans sa a. N ap gen pou nou pale de twazyèm pwen nan kad konferans sa a ki se revokasyon kowòdonatè jeneral la. Anpil nan nou petèt pa t konn sa. Aprè SPNH ap sibi pèsekisyon depi lè l egziste, depi lè l fèt, nou konn sa. Te gen 5 te revoke deja, 5 manm nou revoke deja sou kòmandan Rameau. 5 manm sa k revoke a, yo te rentegre nan premye tan. Pèsekisyon kòmanse kontinye toujou sou kòmandan Léon. Sa, gen anpil abi k fèt. Anpil polisye te nan mawon, yo mete avi de rechèch dèyè yo. M ap enfòme nou e m ap di nou jodi a laprès. Jous jounen jodi a, yo pa jwenn youn nan polisye sa yo. Yo ka repwoche de yon bagay pami sa yo te di yo te repwoche yo. Sa vle di se abi yo t ap fè yo. Nou menm, k ap defann dwa, deside l di, apre 26 an, jan sa m sibi a, m pa ta vle lòt ka yo k ap sibi. M pa ta vle yo kontinye ap fè yo abi. M pa ta vle dwa polisye yo kòmanse kontinye ap vyole. Ban m pran angajman. Menm jan mwen menm apre 17 an, m sibi anpil. Mwen viv anpil bagay. M pa vin goumen a pèsòn. Men nou di abi a dwe sispann. SPNH kanpe. SPNH mande sosyete a kanpe pou l di non a revokasyon kowòdonatè jeneral la ki se Elder Lundi, enspektè divizyonè de son eta, k ap travay byen nan enstitisyon, polisye onèt e serye. Nou pa ka kwaze bra nou devan sa. Se vre, e nouvo DG, kòmandan Elbe Frantz, li pran angajman, l ap travay sou dosye sa. Nou di bravo. Men pandan l ap travay sou li, nou menm nan SPNH, nou gen yon bagatèl avoka ki deja prepare. Paske, lòske yon moun antre nan Leta, ou vin sèvi, ou dwe tout aksyon ou dwe poze l, ou dwe poze l o rega de la lwa. SPNH ap genyen pou ke li fè, se ke li dwa pa devan Lakou Siperyè dè Kont e o nivo tribinal dwa komen yo pou DG defakto, tout lòt moun ki te patisipe nan vyole dwa polisye yo. SPNH la, l ap sèvi polisye, l ap defann enstitisyon an, paske nou reve yon bèl polis, yon polis ki ka itil popilasyon an. Nou remèsye laprès yon fwa de plis e nou di nou mèsi. Ki bò? Nou te ba l bwè bouyon pye bèf, nou te ba l bwè bouyon pye bèf.